Non pa m se Jean Julien, ki vin envite nou kontinye gran pelerinaj ke nou ap fè ansanm nan istwa peyi Dayiti. Anrejistreman sa se premyè edisyon volim 10, ki kouvri yon gwo kriz politik ki te boulvèse peyi a pandan 9 mwa an 1957. Volim 10 sa a gen 12 chapit ladan l. Li kòmanse avèk gouvèneman Mèt Joseph Nemours Pierre-Louis pou l rive jis nan finisman gouvèneman pwofesè Daniel Fignolé. Genyen kèlke pwen ke m pwal reprann avan m antre nan volim 10 la. Premye pwen, se Bartolomé Colomb, yon frè Christophe Colomb, ki nan dezyèm vwayaj Colomb te fè nan zile a, li te pran yon karavèl e li te pike alès pou l al fè tou zile a. Se pa Diego Colomb. E se menm Bartolomé Colomb sa a ki dezan pita pral fonde an 1496 lavil de Santo Domingo. Dezyèm pwen, nan la colonie française de Saint-Domingue, tou sa k te dakò pou se lewa e larèn ki te kontinye ap dirije Lafrans, se yo ki te fòme gwoup ki te rele lè Ponpon Blan. Tandiske revolisyonè yo, ki pa t dakò ak zafè lewa e larèn, yo te fòme sa k rele lè Ponpon Wouj. Kidonk, wayalis yo te lè Ponpon Blan e revolisyonè yo te lè Ponpon Wouj. Twazyèm pwen, nan dat ki te 28, 29 novanm 1803, 10 jou aprè la bataille de Vertières, Desalin, Christophe ansanm avèk Clervaux, yo t al Fò Dofen, ki konyè a rele Fò Libète, kote yo te deklare lendepandans de Sendomeng. Sa t ap fèt yon mwa avan gwo woumble ki te fèt Gonayiv, kote zansèt yo te reyini le premye janvye 1804 pou deklare endepandans peyi Dayiti. Katriyèm pwen, drapo Desalin lan te fèt tou senpleman avèk yon moso twal nwa e yon moso twal wouj. Pa t gen kole sou drapo Desalin lan ni pòtre pentad, ni pòtre kòn lanbi. Premye chapit, Mèt Joseph Nemours Pierre-Louis, prezidan pwovizwa, 12 desanm 1956, 4 fevriye 1957. Piske Magloire te refize fè eleksyon e nòmalman kite pouvwa a lè manda l fini, yon gwo kriz pral sakaje peyi a e lakòz ke peyi Dayiti pral kòmanse fè fon. Apre Magloire pati al ann egzil, olye lame kouri monte yon jent militè tankou sa te fèt an 1946 e an 1950, fwa sa se prezidan tribinal kasasyon an, Mèt Joseph Nemours Pierre-Louis, ki daprè atik 81 konstitisyon an te monte opouvwa kòm prezidan pwovizwa. Mèt Joseph Nemours Pierre-Louis te fèt Okap nan dat ki te 24 oktòb 1900. Aprè li fin fè klas segondè l Kolèj Notre Dame du Perpétuel Secours, li t al swiv kou nan Lekòl Lib de Dwa Okap, kote l te dekwoche yon diplòm de lisansye an dwa avoka. Pandan plis pase dizan, Mèt Joseph Nemours Pierre-Louis te pwofesè matematik avèk syans natirèl nan lise Philippe Guerrier Okap. Li te pase plizyè lane ap anseye kòm pwofesè nan Lekòl Lib de Dwa Okap. De 1928 a 1937, nou jwenn Mèt Joseph Nemours Pierre-Louis jij nan tribinal sivil Okap. An 1937, Prezidan Vincent nonmen l sekretè d'État de la Justice et des Cultes. Lè l kite ministè an 1938, li te retounen al dirije kòm dwayen tribinal sivil Okap jiskan 1946. Nan eleksyon ki te fèt nan dat ki te 12 me 1946, Mèt Joseph Nemours Pierre-Louis te pase kòm senatè pou depatman di Nò. Li te yonn nan moun ki te patisipe nan ekri la Constitution de 1946. Apre sa, le 2 oktòb 1946, Prezidan Estimé te nonmen l prezidan tribinal de kasasyon. Depi 1947, Mèt Joseph Nemours Pierre-Louis te manm Lakou Entènasyonal de La Haye, ki se yon gwo tribinal entènasyonal ki etabli a La Haye, yon vil ki nan peyi Olann, ann Ewòp. Mèt Joseph Pierre-Louis te pran plizyè dekorasyon e li te fè pati plizyè delegasyon ki t al reprezante peyi a aletranje. Mèt Joseph Nemours Pierre-Louis te kandida a la prezidans nan eleksyon ki te fèt Lachanm nan dat ki te 16 out 1946. Nan eleksyon sa a, se Dumarsais Estimé ki te pase kòm prezidan. Apèn li monte, nan dat ki te 14 desanm 1956, Prezidan Pierre-Louis pran 2 arete. Yon premye arete kote l monte yon kabinè ministeryèl ki te ganyen 7 sekretè deta e 3 sousekretè deta. Yon dezyèm arete kote l nonmen jeneral de brigad Léon Cantave kòm chèf deta majò lame Dayiti pou ranplase jeneral Antoine Level ki te ba l demisyon l. Le 12 desanm, apre Magloire tonbe, yon foul moun t al mase devan Penitansye Nasyonal vè lè 5 è edmi laprèmidi pou al asiste liberasyon yon bann prizonye politik ke yo te arete e bouche nan prizon. Yon ansyen kolonèl retrete ki te rele Henri Clermont, ki te nan mitan foul la devan Penitansye Nasyonal pou l al asiste lè yo t ap lage yon pitit gason l ki te rele Marc e ki te nan prizon. San rezon, Kolonèl Clermont louvri zam sou kèk sòlda lame Dayiti ki t ap fè pòs e l blese twa nan yo. Kòm bal Kolonèl Clermont te fini, li di nou mèt tann mwen. Mwen pral chache lòt zam e m ap tounen. La menm, lapolis detache lyetnan Lanò Augustin, soulyetnan Alix Jean avèk twa detektif pou al arete Kolonèl Clermont. Lè ofisye yo rive devan pòt kay Kolonèl Clermont, yo mande detektif yo pou yo rete tann deyò. Apèn yo antre anndan kay la, Mak Clermont, pitit gason Kolonèl Clermont, louvri yon rafal zam sou lyetnan Lanò Augustin. Kèk segonn apre, se te tou pa soulyetnan Alix Jean ki te resevwa dwat nan kè l yon dezyèm rafal. Fwa sa a, lame voye la menm yon gwoup ofisye lapolis ak kazèn Desalin al ansèkle kay la. Yo twouve lyetnan Lanò Augustin nan papòt kay la benyen an san e l ap rakle. Yo kouri avè l lopital kote l mouri kèlke minit apre. Ofisye yo louvri zam sou kay la, yo te benyen pòt kay la ak grenad ansanm ak gaz lakrimojèn. Yo te fini pa jwenn kadav soulyetnan Alix Jean avèk lèstonmak li louvri e kràn tèt li defonse ak kout kwòs fizi e kout kwòs revòlvè. Bandi yo te gentan chape kò yo. Kolonèl Henri Clermont, ansanm avèk de pitit gason l, Marc e Henri Junior, te kouri al depoze zam yo nan anbasad amerikèn e yo t al entène lopital Kanapevè, kote lapolis t ale mete yo sou siveyans. De lezòt pitit Kolonèl Clermont, Serge e Meuse Félix, yo t arete yo e yo t al bouche yo nan Penitansye Nasyonal. Menm jou a, yon kandida a la prezidans, agwonòm Louis Déjoie, ki te nan mitan prizonye yo ke yo te bouche nan Penitansye Nasyonal, lè l sòti nan prizon an, yon gwoup patizan l te vle l tou mache antre nan palè e pran pouvwa a. Déjoie te refize. Li di sèl jan pou l antre nan palè a se eleksyon k pou fèt e se pèp ki pou vote e nonmen l prezidan. I fòk nou di lè sa a sitiyasyon nan peyi a pa t klè ditou. Gen gwoup ki te vle antre nan biwo Leta pou al dechouke anplwaye yo ki t ap travay sou maglwa. Anplis de sa, pèp la t ap mande pou ranvwaye lachanm de fason pou yo fè eleksyon e nonmen lòt depite ansanm avèk lòt senatè. Nan dat ki te 31 desanm 1956, gouvènman Pierre Louis a, nan yon kominike, fè konnen, premyèman, yo pral pran mezi konsèvatwa pou sekestre byen tout moun ke yo jwenn ki te komèt malvèsasyon, krim e deli pandan 6 ane gouvènman Magloire. Dezyèmman, yo pral monte yon komisyon dankèt administrativ pou etidye monopòl ke gouvènman Magloire te bay kèk moun sou komès savon, siman, sak vid, elatriye. Twazyèmman, antreprann demach kote gouvènman jamayiken an pou fè Magloire kite Lajamayik, de fason, kòm li tou pre peyi a, pou anpeche l lanse tout aktivite ki kab kont la sûreté de l'État. Nan dat ki te 22 janvye 1957, Lachanm reyini pou yo konsidere plizyè lwa. Premye lwa a se lwa elektoral. Dezyèm lwa a se lwa ki pou la premyè fwa pral bay lafanm ayisyèn ki majè dwa pou yo vote nan eleksyon pou nonmen yon prezidan. Twazyèm lwa a se lwa pou sekestre byen kèk fonksyonè Leta ki te nan gouvènman Magloire e koupab de malvèsasyon. Anplis de sa, te gen plizyè lòt lwa pou regle zafè administrasyon piblik. Daprè dokiman ke n konsilte, sou Magloire te gen gwo koulaj nan lajan Leta. Epi gwo koulaj yo te konn fèt nan la Régie du tabac et des allumettes. Reji sa a, se Estime ki te monte l lè l te prezidan pou kolekte taks sou tabak avèk alimèt. Reji a pa t tonbe sou kontwòl depatman dè finans. Kidonk, pèsonn pa t janm konnen konbe lajan ki antre nan kès reji a, ni konbe lajan ki sòti, sa k lakòz plizyè moun te fè bè yo nan lajan reji a. Chapit 2, Finisman gouvènman Pierre Louis. Te gen 11 kandida a la prezidans, Sepandan, nan mitan yo, se sèl kat ki te vrèman devan sèn politik la. Ou te jwenn Louis Déjoie, Doktè François Duvalier, Pwofesè Daniel Fignolé e Clément Jumelle. Apre sa, lòt sèt kandida yo pa t trè koni. Sa sitou kat kandida sa yo te konn fè, se bèl diskou an franse, lanse kominike nan radyo, fè miting de mas e voye slogan monte. Pou Déjoie, slogan l se te la politique de la terre, la seule, la vraie. Pou Duvalier, slogan l se te honnêteté administrative, e l pral vin kontinye pwogram Estimé, men sepandan, se yon estiméisme revu et corrigé. Pou Fignolé, antanke lidè popilè, li te mache toupatou e l te pale sitou de sa l pral fè pou pòv, sa l pral fè pou pitit sòyèt. Sepandan, kòm Clément Jumelle te etidye Ozetazini e l te wè kòman yo te òganize kanpay prezidansyèl nan peyi meriken, se li sèl ki te parèt avèk yon platfòm de 47 paj kote l te detaye nan 11 chapit tou sa l pral fè pou peyi Dayiti si l rive prezidan. Nan dat ki te 26 janvye 1957, Prezidan Pierre Louis pibliye yon lwa ke lachanm te vote lavèy ki te 25 janvye. Lwa sa a vin pèmèt lafanm ayisyèn ki gen omwen 21 an egzèse tout kalite dwa politik. Menm jou sa a, vè lè 8 è edmi di swa, yon gwo eksplozyon te sekwe tout bòdmè a e sitou zòn Bisantnè nan Pòtoprens. Yon bonm yo te mete anba yonn nan pòt lachanm te eklate e l te fè anpil dega. Eksplozyon sa a te fèt sèlman 2 semèn apre yon premyè bonm yo te mete devan pòt izin Amantec Brun te eklate. Sitiyasyon an, ki te deja sou tansyon, kounye a vin pi konplike. Nan maten premye fevriye 1957, te gen gwo tansyon Damyen. Anplwaye yo te kite biwo yo e yo te menase antre an grèv lè yo aprann ke Sténio Féthière, yon agwonòm trè onèt e trè konpetan, te ba l demisyon l kòm sous-secrétaire d'État de l'Agriculture, paske minis agrikilti a, Hugues Bourjolly, t ap fè plizyè revokasyon e plizyè nominasyon san ke l pa t janm konsilte l. La menm, Prezidan Pierre Louis anile tout nominasyon ke minis Bourjolly te fè. San pran tan, minis Bourjolly remèt demisyon l e nan aswè, li fè li nan radyo lèt demisyon l ke l te voye bay Prezidan Pierre Louis. Le landemen 2 fevriye, se tout kabinè ministeryèl la ki te demisyone. Yo te repwoche Prezidan Pierre Louis dèske pou pwoteje Paul Magloire e moun ki te nan gouvènman Magloire, li pa t vle pran mezi rapid pou l pouswiv moun yo ki sou Magloire, pèp la denonse kòmkwa yo te gaspiye e yo te detounen lajan Leta. Menm samdi 2 fevriye a, Prezidan Pierre Louis envite 10 nan 11 kandida a la prezidans yo, laprès, ansanm manm eta majò lame Dayiti pou vin nan aprèmidi fè avè l nan Palè Nasyonal yon chita pale sou kriz ki t ap boulvèse peyi a. Pou kòmanse, Prezidan Pierre Louis raple nan ki sikonstans li pran pouvwa a e sous tout difikilte l vini difèt ke pifò nan minis yo ke l te chwazi a, se te moun ke kandida Louis Déjoie ansanm avèk kandida François Duvalier te rekòmande l. Minis yo pa t vrèman manm gouvènman an. Yo te pito aji tankou lidè, tankou reprezantan ki t ap defann enterè pati politik pa yo. Prezidan Pierre Louis kontinye pou l di, daprè rapò l resevwa, li konnen gen latwoublay nan peyi a. Pankat Aba Pierre Louis, représentant du magloirisme, t ap sikile nan Pòtoprens. Gen grèv Damyen, grèv Lopital Jeneral, e gwoup Le Souverain te òganize yon manifestasyon e mande pou l kite pouvwa a. Doktè Georges Ernest Rigaud, sekretè jeneral de l'Alliance Démocratique, yonn nan moun yo ki t ap asiste reyinyon an, di Prezidan Pierre Louis li tande yo li jodi a nan radyo lèt demisyon kèk minis, e nan lèt sa a, minis yo pote gwo akizasyon kont gouvènman l. Li repwoche Prezidan Pierre Louis dèske li pa t monte yon gouvènman d'inyon nasyonal avèk moun ki neutre, moun ki onèt. Kòm ou konnen, se pa sa k manke nan peyi a. Li repwoche Prezidan Pierre Louis dèske l pa t pran an konsiderasyon revandikasyon pèp la difèt li pa kraze lachanm, ranvwaye manm konsèy de gouvènman an, respekte atik 81 konstitisyon an ki mande pou yo fè eleksyon rapidman de fason pou yo nonmen yon prezidan. Prezidan Pierre Louis eseye fè remake ke sa Doktè Rigaud di la yo, yo kont la konstitisyon e ke se li kòm prezidan konstitisyonèl ki la pou bay bon egzanp e respekte konstitisyon an. Apre sa, Prezidan Pierre Louis mande si pèsonn pa gen lòt pwopozisyon pou ede l rezoud kriz la. Se lè sa a kandida Louis Déjoie kanpe e l deklare, kòm gwoup pa l avèk gwoup Doktè François Duvalier reprezante 80 pousan volonte mas popilè, kidonk se nòmal aske se li avèk Doktè Duvalier ki chwazi nan mitan manm pati politik pa yo, moun ki pou fè pati kabinèt ministeryèl Prezidan Pierre Louis. Louis Déjoie kontinye pou l fè Prezidan Pierre Louis konprann, kòm li pèdi konfyans pèp la, li ta saj e patriyotik si l ta retire kò l e ba l demisyon l. Menm swa a, pòtpawòl senatè Louis Déjoie, ansanm avèk pòtpawòl Doktè François Duvalier, monte nan radyo e yo mande Prezidan Pierre Louis pou l efase l e yo lanse yon òd de grèv jeneral. Dimanch 3 fevriye 1957, nan radyo, yo te voye monte pi rèd akizasyon kont Prezidan Pierre Louis. Devan sitiyasyon an, lame kwè l nesesè pou l envite tout kandida laprezidans yo nan yon reyinyon menm swa a nan Gran Katye Jeneral. Louis Déjoie di ke l p ap vini. Yo ranvwaye reyinyon an pou lelandemen lendi 10 è di maten. Déjoie ankò yon lòt fwa pa t prezante. Nan lasware, de gwo patizan Déjoie t al di nan radyo ke Déjoie pa kapab ni l p ap vle chita sou yon menm tab avèk Clément Jumelle. Se depi lè sa a ke mizè Clément Jumelle pral kòmanse. I fòk nou di ke manm biwo politik Déjoie te repwoche l dèske l pa t janm dezapwouve piblikman pozisyon sa a ke, o non de li, patizan l yo t al voye monte nan radyo kont Jumelle. Lendi 4 fevriye, sis nan kandida alaprezidans yo fè yon deklarasyon nan radyo kote yo mande pèp la pou yo ede yo twouve yon solisyon ak kriz politik la, anile òd de grèv la e ke pèsonn pa soti nan lari pou al fè manifestasyon. Apati de la, kriz la pral vin pran yon lòt dimansyon. Doktè François Duvalier deklare li fòk yo bay kriz la yon solisyon revolisyonè. Li chwazi yon pèsonaj endepandan pou ranplase Pierre Louis. Menm swa a, Louis Déjoie nan yon mesaj ke l te ba l nan radyo, deklare ke l kanpe fèm pou y aplike atik 81 konstitisyon an e chwazi Mèt Jean Baptiste Cinéas kòm pi ansyen jij nan tribinal kasasyon pou ranplase Pierre Louis. Déjoie pwofite pou l lonje dwèt sou lame Dayiti lè l deklare ke yon gwoup kandida pa genyen okenn kalite pou yo chwazi yon prezidan pwovizwa. Pou fini, Déjoie mande pou grèv la kontinye. Kounye a, peyi a pral twouve l divize an de kan. Yon bò, kan patizan Doktè François Duvalier, ansanm ak patizan senk lòt kandida a la prezidans ki pa t vle yo kontinye aplike atik 81 konstitisyon an, e konsa, yo te rele kan sa a, kan dè revolisyonè. Lòt bò, kan agwonòm senatè Louis Déjoie, ki te tyen aske yo kontinye aplike atik 81 konstitisyon an e nonmen jij Jean Baptiste Cinéas pou ranplase Joseph Nemours Pierre Louis kòm prezidan pwovizwa. Kan sa a, yo te rele l kan dè reyaksyonè. Chapit 3, Mèts Fanck Sylvain, 34èm prezidan Dayiti. Sitiyasyon an te konsa kan Charles Fombrun, prezidan Sena a, anonse nan radyo ke l te resevwa lendi swa 4 fevriye yon lèt ke prezidan Pierre Louis te voye bay lachanm pou anonse demisyon l. Senatè Fombrun di ke l pral reyini de chanm yo nan Asanble Nasyonal pou yo konsidere lèt demisyon prezidan Pierre Louis a. Jeneral Cantave pou bò pa l anonse, avèk demisyon prezidan Pierre Louis, wòl ke lame t ap jwe kòm medyatè, wòl sa a fini. Madi 5 fevriye, Jeneral Léon Cantave voye yon lèt bay Louis Déjoie pou mande l leve òd de grèv la, sinon, l ap rann Déjoie responsab de tout mezi grav ke lame Dayiti pral pran pou mentni lòd avèk lapè. Kòm senatè Charles Fombrun te ba l demisyon l kòm prezidan chanm Sena, se senatè Émile Saint-Lot ki te vin ranplase l e l te vin an menm tan prezidan de Lasanble Nasyonal. Aprè 2 jou diskisyon, nan dat ki te 7 fevriye, lachanm fini pa vote pou yo rejte atik 81 konstitisyon an. La menm, aprè sa, eleksyon te fèt lachanm. Te gen 3 kandida, Franck Sylvain, Doktè Edouard Pétrus e Colbert Bonhomme. Lè yo bay rezilta eleksyon an, Franck Sylvain te pase avèk 23 vwa. Doktè Edouard Pétrus te gen 11 vwa, Colbert Bonhomme te gen 2 vwa e te gen 3 bilten blan. Apre sa, Franck Sylvain vin lachanm prete sèman kòm 34èm prezidan Dayiti. Manda l te gen pou l fini nan dat ki 15 me 1957. Kiyès ki te Franck Sylvain? Franck Sylvain te fèt Tigwav nan dat ki te 3 out 1909. Li t al lekòl primè Tigwav, e l te fè klas segondè l Pòtoprens, nan lekòl Kay Frè, Sen Lwi Gonzag. Ann out 1926, sou prezidan Borno, li te anplwaye nan depatman lajistis. An mas 1933, yo te nonmen Frantz Sylvain avoka konsèy pou Leyogàn e Lè Nip. E djòb li, se te pou ede kolekte resèt kominal. Nan dat ki te premye desanm 1934, li te kreye La Croisade ki te yon jounal antikominis. An novanm 1939, yo te nonmen l jij denstriksyon nan tribinal sivil Pòdepè. An avril 1951, yo te transfere l kòm jij denstriksyon nan tribinal Pòtoprens. An avril 1955, sou gouvènman Magloire, yo te revoke l. Kòm jounalis, Frantz Sylvain te kolabore e l te ekri plizyè atik nan tout gwo jounal nan Pòtoprens. La menm, apre prezidan Frantz Sylvain fin prete sèman, li pran arete e l monte yon kabinè ministeryèl ki te genyen 9 sekretè deta e 3 sousekretè deta. Pami minis yo, nou jwenn Lydia Jeanty kòm sousekretè deta o travay, pwoteksyon de la fanm e de lanfans. Nan tout istwa peyi Dayiti, se te pou la premyè fwa nou jwenn yon fanm te rive minis. Le 14 fevriye, gouvènman Sylvain pran yon dekrè pou l egzekite yon arete ki te pran nan dat 19 janvye 1957 e mete sou sekès tout byen mèb e imèb ansyen prezidan Paul Magloire ansanm ak tout gwo fonksyonè, tout gwo anplwaye ki te patisipe sou gouvènman Magloire. E l nonmen direktè jeneral dè kontribisyon pou administre tout byen sa yo. Yon semèn aprè, 21 fevriye, Depatman Lajistis pran yon kominike kote l mande komisè di gouvèneman tribinal sivil Pòtoprens pou l mete laksyon piblik an mouvman kont moun ki te lotè oubyen konplis nan krim ki te komèt Matisan kont lafanmi Ludovic Desinor. Nan yon lòt kominike, 2 jou aprè, Depatman Lajistis fè konnen ke Ludovic Desinor, pandan ke l te kouche sou kabann lopital, te ba l anpil enfòmasyon e se sèl enfliyans politik ki fè ke yo pa t pouswiv ka a. Ministè piblik la deja voye manda kont plizyè moun, sepandan, gen anpil nan yo ki te pran lafwit e yo te kite peyi a. Le premye mas, gouvènman Sylvain an pibliye yon dekrè lwa elektoral ki te genyen 88 atik. Enskripsyon te gen pou fèt de 22 mas a 20 avril. E eleksyon pou prezidan ak senatè te gen pou fèt dimanch 28 avril 1957. Nan yon mesaj, Prezidan Sylvain te mande tout kandida yo pou fè l konnen sa yo panse si l mande Loni pou l ta voye kèk obsèvatè vin asiste ke eleksyon yo pral fèt de fason onèt e lib. Le 29 mas, Prezidan Frantz Sylvain fè sòti yon dekrè kote l fèmen Lachanm dè Depite. E le 30 mas, nan yon kominike, gouvènman anonse ke yo fèmen enskripsyon. Fen mwa mas, sitiyasyon an te kòmanse deteryore e tout yon seri grèv pral frape peyi a. Grèv nan izin sik Asko, grèv ladwann Pòtoprens, Depatman Edikasyon Nasyonal dekrete vakans nan lise poutèt yon ensidan ki te pase lise Toussaint Louverture apre kèk manifestan t al voye wòch nan klas anndan lise a. Kandida Louis Déjoie menase pou l lanse yon grèv jeneral akoz fwòd yo te jwenn nan fòmasyon komisyon denskripsyon ki t ap fèt an favè kandida François Duvalier. Anplis de sa, gwoup politik yo te kòmanse met presyon sou Sylvain pou l ranvwaye tout minis yo. Chapit 4, Dènye moman rejim Frantz Sylvain. Nan aprèmidi dimanch 31 mas, tout ofisye lame Dayiti yo ki te an ganizon Pòtoprens te okouran ke prezidan Frantz Sylvain, le landemen premye avril, pral mete jeneral Léon Cantave alaretrèt. Cantave te tèlman popilè nan mitan jèn ofisye yo ke yo te ba l yon ti non jwèt, yo te rele l Ti Kant. Se poutèt sa, li pa t gen okenn pwoblèm pou l reyini tout ofisye yo e mete yo okouran sitiyasyon an e mete lame Dayiti sou kondisyon C. Menm swa a, vè minwi, manm eta majò lame a al nan Palè Nasyonal pou fè Frantz Sylvain konprann ke yo p ap kite l disloke lame a e sitou ke l pa kwè li kap mete jeneral Cantave alaretrèt. Frantz Sylvain pantan. Apre sa, ofisye yo salye l militèman, epi yo ale. Lendi premye avril, yon grèv jeneral te paralize tout peyi a. Prezidan Frantz Sylvain te refize ranvwaye minis yo, e rimè t ap kouri kòmkwa te gon gwoup ki t ap pran tout dispozisyon pou met bonm e sote Pòtoprens lannuit la menm. Vè 7 è di swa, menm lendi premye avril la, yo dekouvri konplo bonm lan. Yo arete 2 konplis ki avwe ke yo te wè Frantz Sylvain e yo te mete l okouran tout detay sou zafè bonm yo. Nan menm lannuit lendi a, yo tonbe tire nan tout Pòtoprens. Anpil moun te konnen te gon gwo konplo pou disparèt plizyè ofisye gran katye jeneral lame Dayiti, biwo politik plizyè kandida alaprezidans, plizyè jounal, de menm ke kèlke mezon komès. Madi maten 2 avril, Pòtoprens te leve mal. Griy palè a te fèmen e anpil sòlda te monte lagad anndan lakou palè a. Vè 7 è di maten, Prezidan Frantz Sylvain te eseye rale soti apre l te fin anbake uit gwo malèt abò yon kòmann ka. Kèk ofisye mezon militè parèt e yo fè Frantz Sylvain retounen nan chanm li anndan palè a. Sou presyon, yo mande Frantz Sylvain pou l ba l demisyon l. Li te rive yon moman, Frantz Sylvain te vle fè ofisye lame Dayiti yo kwè ke anndan tout palè a, li pa t kab jwenn yon fèy papye pou l ekri lèt demisyon l. Finalman, Frantz Sylvain te ekri e l te siyen lèt demisyon l lè vè 2 zè de laprèmidi, ofisye yo menase ke yo pral bouche l nan Penitansye Nasyonal. Apre sa, yo arete Frantz Sylvain e y al mete l ozarè nan yonn nan twa kay tou kole ke Paul Magloire te genyen e ke pèp la te rele Twa Bebe. Men, pou ki rezon Jeneral Léon Cantave te ranvèse e te trete Frantz Sylvain konsa? Fòk nou konnen ke nan epòk sa a, lapolis te dekouvri yon faktori bonm Matisan. Pandan ke de ofisye lame Dayiti, Frè Landral Colomb e Michel Comte, t ap mennen yon envestigasyon anndan faktori a, yon bonm eklate e tou de ofisye yo te mouri. Lapolis arete Daniel Francisque, moun ki t ap fabrike bonm yo. Daniel Francisque pou bò pa l te enplike Doktè François Duvalier, kandida a la prezidans, de menm ke yon patizan l ki te rele Clément Barbeau. Duvalier nye ke l te gen ryen arevwa sou zafè bonm. Fòk nou di, an 1956, 1957, Ayisyen ponkò rive nan degre sofistikasyon pou yo konnen kòman yo fè bonm. Sou zafè bonm yo, alepòk, men sa k te di. Kiba, yon militè ki te rele Fulgencio Batista te fè le 10 mas 1952 yon koudeta ki pa t dire plis ke 90 minit. Se konsa Batista te pran pouvwa a, aprè l te ranvèse prezidan kiben an Carlos Prio Socarrás. Socarrás te voye ann Ayiti yon jèn teworis kiben ki te rele Temistocles Fuentes Rivera pou vin ede monte yon faktori bonm e konsa eklate kèk bonm nan Pòtoprens pou pèmèt Frantz Sylvain bay Duvalier pouvwa a. Apre sa, Duvalier te gen pou l pèmèt Carlos Prio Socarrás sèvi avèk Ayiti kòm baz pou l monte yon mouvman, travèse al Kiba pou a son tou l al pran revanch li e ranvèse prezidan kiben an Fulgencio Batista. Lè jeneral Cantave aprann ke Frantz Sylvain te okouran e l t ap patisipe nan gwo konplo sa a, e sitou sa te lakòz lanmò de ofisye lame Dayiti, Jeneral Cantave repwoche prezidan Sylvain dèske l pa t janm enfòme lame Dayiti, e se poutèt sa, e se yonn nan rezon ki fè Cantave te fè kouri avèk prezidan Frantz Sylvain. Frantz Sylvain te pase 53 jou opouvwa. Anplis de zafè bonm, yo t akize l dèske l t ap favorize e l t ap travay pou François Duvalier. Fòk nou di sou gouvènman Frantz Sylvain, yo te voye yon manda bay Clément Jumelle, e apati de dat sa a, sa nou pral jwenn, nou pral jwenn Louis Déjoie, François Duvalier e Daniel Fignolé. Se sèl twa kandida a la prezidans sa yo ki pral rete sou teren an. Chapit 5, Conseil exécutif de gouvernement ou gouvènman kolejyal. La menm apre yo fin arete prezidan Frantz Sylvain, jeneral Léon Cantave mande de kandida a la prezidans, Daniel Fignolé e Louis Déjoie, pou yo òganize avèk konkou kèk lòt kandida a la prezidans yon konferans politik pou monte yon gouvènman pwovizwa. Daniel Fignolé e Louis Déjoie te fini pa enterese de lòt kandida a la prezidans, François Duvalier e Métrius Bonaventure. Apre 3 jou travay, yo te reyisi monte yon konsèy egzekitif de gouvènman. Yo te rele gouvènman sa a gouvènman kolejyal ou tou senpleman kolèj. Konsèy la pa t dirije pa yon prezidan. Li te gen pou dirije l yon gwoup de 13 moun, 11 sekretè deta e de sousekretè deta. Chak kat kandida laprezidans yo ki te patisipe pou fòme konsèy la te nonmen minis pa yo ki te la pou reprezante yo e defann enterè pa yo anndan Konsèy Egzekitif de Gouvènman an. Metrius Bonaventure te gen reprezantan l nan tèt ministè dè Finans. Louis Déjoie te gen twa ministè, ministè lajistis, agrikilti e edikasyon nasyonal. François Duvalier te gen twa ministè, laprezidans, travo piblik e relasyon eksteryè. E Daniel Fignolé te gen kat ministè, ministè de lenteryè e de la defans nasyonal, ministè komès e ekonomi nasyonal, ministè travay e ministè sante piblik. Anplis de sa, Louis Déjoie te gen reprezantan l kòm sou-sekretè deta de lenteryè e de la defans nasyonal, e Daniel Fignolé te gen reprezantan l kòm sou-sekretè deta de la jistis. Lè nou konte, nou wè ke anndan konsèy la, Metrius Bonaventure te gen yon sèl reprezantan, François Duvalier te gen twa, Louis Déjoie te gen kat, e Daniel Fignolé te gen senk. Samdi 6 avril, a 4 è edmi de laprèmidi nan Palè Nasyonal, te gen gwo seremoni enstalasyon 13 manm Konsèy Egzekitif gouvènman an. An lagan, tout moun ki konn kòman bagay yo konn fèt nan peyi Dayiti, yo te prevwa ke sa pa yon aranjman ki pral dire lontan. Kòm peyi a t ap travèse yon gwo kriz ekonomik, premye mezi gouvènman kolejyal la te pran, se fè konpresyon, koupe tout depans Leta, fèmen tout chantye, anile tout kontra e redui apwentman tout anplwaye Leta. Te gen anpil revokasyon e anpil nominasyon. Sepandan, 15 jou apre, sa pral gate. Lè nan dat ki te 21 avril, Antoine Pierre Paul, ki te sekretè deta de la prezidans e ki te reprezante François Duvalier anndan gouvènman kolejyal la, te deside pou fè nonmen pitit li, Edmond Pierre Paul, kòm komisè gouvènman. Daprè sa k te di, te gen yon antant ki vle ke pou Pòtoprens, se Fignolé ki gen pou l nonmen yon moun pa l kòm prefè, e Déjoie te gen pou l nonmen yon moun pa l kòm majistra kominal, e François Duvalier yon moun pa l kòm komisè gouvènman. Tout bagay yo t ap mache trè byen. Sepandan, lè yo rive pou nonmen Edmond Pierre Paul kòm komisè gouvènman Pòtoprens, 10 nan 13 minis yo te vote kont. Se sèlman 3 minis Duvalier yo ki te vote pou nonmen Edmond Pierre Paul kòm komisè gouvènman Pòtoprens. La menm, 3 minis Duvalier yo, Mèt Antoine Pierre Paul, Doktè Vilfort Beauvoir e Mèt Théodore Nicolo, yo leve e yo kite seyans la. Pou evite yon vid, an blòk, lòt 10 minis yo ki rete a, yo te tou deside distribye pwovizwaman antre yo pòs 3 minis Duvalier yo ki te vire do yo e abandone gouvènman kolejyal la. La menm, manm gouvènman kolejyal la pibliye yon kominike nan radyo pou enfòme popilasyon an sa k te pase. E yo voye kopi pwosevèbal seyans la e yon lèt ba l François Duvalier, mande l pou l voye lòt minis vin reprezante l anndan gouvènman kolejyal la. Apre sa, yo te tonbe li nan radyo kominike sou kominike. Nan dat ki te 24 avril 1957, Duvalier fè konnen ke tou sa gouvènman kolejyal la fè apre 22 avril, dat ke 3 minis li yo te retire kò yo nan konsèy la, tout zak sa yo e tout nominasyon yo nil. Menm jou a, Antoine Pierre Paul, sekretè deta de la prezidans, manm konsèy egzekitif gouvènman kolejyal la, lanse yon kominike nan radyo kote l anile tout nominasyon, tout transfè, ansanm ak tout revokasyon ki fèt nan depatman de la jistis, nan depatman de lagrikilti e nan depatman ledikasyon nasyonal, e l mande tout anplwaye, tout jij, tout agwonòm, tout ajan agrikòl, tout pwofesè lekòl pou yo retounen nan travay yo e reyentegre pòs yo. Konsèy egzekitif gouvènman an la menm manche yon kominike pou enfòme popilasyon an ke Mèt Antoine Pierre Paul te dezète konsèy la e l pa gen okenn kalite pou l poze zak ni fè okenn kominike ki kab angaje gouvènman an. Apati de jodi a, konsèy la konsidere Mèt Antoine Pierre Paul kòm demisyonè e tou sa l fè fòk yo konsidere yo kòm nil e non avni. Doktè François Duvalier menm jou a, nan yon lèt bay Jeneral Cantave, li voye kopi 2 kominike yo e l di l aksyon ke kèk sekretè deta nan konsèy la pran lakòz ke gouvènman kolejyal la kraze. Li pral mande 3 minis li yo pou yo retounen al ekspedye lèzafè kourant jiskaske yo fòme yon lòt gouvènman. Pou malè pa rive minis li yo, li mande Jeneral Cantave pou l garanti sekirite yo. Devan gwo kriz sa a, lelandemen 25 avril, Jeneral Cantave konvoke nan kazèn Desalin toule 4 kandida alaprezidans yo ki te kreye Konsèy Egzekitif de Gouvènman an. Kòm yo pa t kab twouve yon solisyon, Jeneral Cantave pwopoze yo pou l fòme yon jent militè de twa manm ki ta genyen li menm Jeneral Léon Cantave, prezidan, Kolonèl Roger Vildouin e Kolonèl Pierre Aspil, manm. E yo ta va òganize eleksyon nan menm dat ke konsèy la te chwazi a. François Duvalier ak Métrius Bonaventure te dakò. Sepandan, Louis Déjoie ansanm ak Daniel Fignolé, yo pa t dakò. Te gen plizyè kòrespondant de près ki te voye pibliye sou jounal aletranje ke Jeneral Cantave te kab fasilman monte yon jent militè e pran pouvwa a. Sepandan, li te pito mande kandida yo pou yo antann yo avèk tout lòt sektè politik ki gen nan peyi a, de fason pou yo twouve yon solisyon rapid pou leve gwo kriz sa a ke peyi a t ap travèse. Chapit 6, Boulvès nan tout peyi a. Apati de dat sa a, pa sèlman Pòtoprens, men se tout peyi a ki pral boulvèse. Nan dat ki te 25 avril nan Pòtoprens, granm maten, yon gwoup fanm patizan senatè Louis Déjoie te òganize yon manifestasyon ke lapolis te katye ak kout koko makak e gaz lakrimojèn. E 90 pousan mezon komès Pòtoprens te fèmen pòt yo. Komèsan yo deklare rezon grèv la se ke yo kont zafè lame pran pouvwa. Lelandemen 26 avril, yon gwoup komèsan pibliye nan jounal Le Nouvelliste yon lèt ke yo te voye bay Jeneral Cantave pou di l ke yo deside reprann aktivite nòmal yo si lame kab garanti yo ke y ap jwenn pwoteksyon. Jeneral Cantave reponn yo e l di yo ke yo kab ouvri pòt magazen yo, izin ansanm ak depo, e l ba yo garanti eksprès e fòmèl ke y ap gen tout pwoteksyon lame Dayiti. Menm swa, 26 avril, Alain Laraque fils monte nan radyo e l deklare ke komite komès la ap mentni grèv la jiskaske Jeneral Cantave soti kite lame a. La menm, Jeneral Cantave pibliye yon avi ki entèdi tout emisyon radyo a karaktè sibvèsif ki ta vle jete latwoublay nan peyi a. E yon gwoup ofisye, nan yon kominike, reponn Alain Laraque fils e yo di l ke yo p ap pèmèt okenn sektè rantre bouch li nan zafè lame e vin mande demisyon chèf deta majò a ou de nenpòt ki lòt ofisye. Yo konsidere iltimatòm ki reklame efasman Jeneral Cantave kòm yon bagay inadmisib e danjere pou egzistans menm peyi Dayiti. Apre sa, se de jou an jou sitiyasyon an ap vin pi konplike, piske depatman fiskal te antre an grèv, chèk anplwaye Leta pa t fèt, kidonk yo pa t kab touche. Julio Jean Pierre Audin, yonn nan kandida alaprezidans yo, nan yon kominike, deklare kòm Konsèy Egzekitif gouvènman ki te fòme nan dat ki te 6 avril 1957 la vin kadik, li envite reprezantan nan tout peyi a pou yo vin Pòtoprens, fòme yon komite nasyonal ki ta pou gen wòl chwazi yon chèf pwovizwa pouvwa egzekitif pou ranplase gouvènman kolejyal la. Jeneral Cantave pou bò pa l soumèt konfli a bay jij tribinal de kasasyon e mande yo pou yo di si 10 minis yo ki rete nan gouvènman kolejyal la, 103 minis Duvalier yo, èske yo gen kalite pou egzèse lotorite egzekitif. Jij Jean Baptiste Cinéas, Félix Carrier, Châtelain, Joseph Benoît, Franck Boncy e Eugène Kerby, toule 6 jij sa yo, te voye yon lèt reponn Jeneral Cantave. Nan lèt sa a, jij yo di Jeneral Cantave ke nan sitiyasyon danjrez ke peyi a twouve l la a, piske pèp la pa di anyen, tribinal la deklare ke la ratifikasyon popilè konsakre lejitimite Konsèy Egzekitif la ki gen kalite avèk 10 manm yo ki rete a e ki fòme la majorite pou egzèse la fonksyon egzekitif. Sepandan, te gen 2 jij nan tribinal kasasyon an, jij Ludovic Magloire ansanm avèk jij Adrien Douillon ki pa t siyen lèt la. E jij Adrien Douillon pou bò pa l te pibliye yon lèt nan jounal pou l fè wè ke se pa wòl tribinal de kasasyon pou l delibere oubyen rann jijman sou zafè k gade politik. Kounye a, sa nou wè, se jij nan tribinal kasasyon yo ki vin divize, sa k lakòz ke kriz la vin ankò pi fon e pi malouk. Monseyè Rémy Augustin ki pou satisfè demann 4 ofisye lame Dayiti, ansanm ak kèk fidèl legliz katolik, te jwe yon wòl mediyatè pou eseye twouve yon solisyon a kriz la. Poutèt sa, Monseyè Augustin te wè youn apre lòt Doktè François Duvalier, Senatè Louis Déjoie e Daniel Fignolé. Doktè Duvalier di Monseyè Augustin dapre lwa ki reji konsèy la, se tout minis yo ki pou pran ansanm tout desizyon. Tandi ke pou senatè Déjoie e pwofesè Fignolé, yon senp majorite kont pou pran tout desizyon. Monseyè Rémy Augustin al di yon jounalis ke li menm tou, li panse ke majorite minis yo kont pou pran tout desizyon. Nou pral wè pi devan ke Doktè François Duvalier, lè l vin prezidan Dayiti, li pral fè Monseyè Rémy Augustin peye trè chè e menm fè l monte lesyèl pa do pou pawòl sa a. Apre yon rankont ki te fèt ant reprezantan Chanm de Komès, reprezantan komèsan yo ki te an grèv la, reprezantan Konsèy Egzekitif de Gouvènman an e reprezantan Lame Dayiti, yo te deside pou leve lòd de grèv la ki te dire plis pase yon semèn. Lelandemen, apre 8 jou grèv, tout magazen yo te louvri e tout aktivite komès te reprann nòmalman nan Pòtoprens e nan tout peyi a. Chapit 7, Degradasyon sitiyasyon an e manifestasyon 18 me. Apre Doktè François Duvalier te fin lanse yon mesaj nan radyo, kriz la apral vin pi anvlimen ankò. Toudabò, Doktè Duvalier sonnen lanbi rasanbleman an pou patizan l yo toupatou. Apre li kòmanse pa manche Mèt Antoine Rigal, batonye de l'Ordre des Avocats de Port-au-Prince, ki te fè plizyè fwa yon vye deklarasyon kote l te fè konnen ke lè e l tan pou yo debleye Pòtoprens de tout riral andeyò sa yo ki pòtkò degwosi e ki vin ankonbre toutes les avenues du pouvoir. Duvalier di patizan l yo, si jamè Konsèy Egzekitif la panse ke yo kab fè eleksyon san nou menm, nou mèt kwè qu'ils sont devenus fous. Pawòl ils sont devenus fous sa a, Duvalier nan menm mesaj la te repete l ankò menm 6 fwa. Li fini mesaj li pou l di ke kolèj la san nou se yon fas e vos élections sans nous se yon plezantri. Le 9 me nan yon kominike, Doktè Duvalier pase lòd bay tout biwo politik ke l te genyen nan peyi a pou patizan l yo pa patisipe nan eleksyon ki t pral fèt la. Kòm se 2 kandida ki pral òganize eleksyon an, yo pral fè eleksyon ofisyèl. Li fè tout patizan l yo konnen, kòm li pap patisipe, kidonk eleksyon yo pral nil. Jiske la, tout ajitasyon yo te konsantre sitou nan Pòtoprens. Kounye a, se plizyè kote nan peyi a ki pral an boulvès. Pou jounen 13, 14 e 15 me, Gran Katye Jeneral Lame Dayiti te resevwa yon bann rapò ke jounal Le Nouvelliste te pibliye. Yon gwo dife te eklate e l te ravaje Jeremi. Te gen dezòd e tansyon te monte byen wo plizyè kote nan peyi a. E depi 10 me, enskripsyon moun ki te gen pou al vote nan eleksyon te bloke nan 97 komin sou 117 komin ke peyi a te genyen nan tan sa a. E anpil anplwaye Leta ke yo te nonmen, yo pa t rive enstale yo. Nan dat ki te 15 me, tout 11 minis Déjoie ak Fignolé yo ki te rete nan gouvènman kolejyal la, yo siyen yon kominike kote yo deklare, sòf si yo pase sou kadav yo, y ap fè eleksyon kanmenm. Samdi 18 me byen bonè, te gon mas moun ki te rasanble arebò katedral Pòtoprens, kote Te Deum te gen pou chante pou selebre fèt drapo. Kòm akòz tansyon an, yo te prevwa te pral gen chòk ant moun ki pou kolèj e moun ki kont kolèj, lapolis te deplwaye an fòs. A 8 è 25 di maten, tout minis yo debake abò plizyè vwati ofisyèl. Yon batayon lame Dayiti te la ogadavou e òkès Palè Nasyonal te bay minis yo ochan. Anndan katedral la, te gen manm kò diplomatik, plizyè gwo fonksyonè Leta, anpil patizan kolèj la. Yon moman, yon lòt gwoup moun ki t anndan katedral la te tonbe rele aba kolèj, aba kolèj koupyon, aba eleksyon ofisyèl. Lè sa a, katedral la te tounen yon veritab mache. E pè ki t ap selebre seremoni an pa t ka rive met lòd. Anpil moun ki t anndan katedral la kouri met deyò. Jeneral Léon Cantave ki te la, pase ofisye yo enstriksyon pou yo dabò asire sekirite manm kò diplomatik la. Apre sa, ofisye yo akonpaye minis yo ki te pè e yo t ap tranble jouk devan katedral la. Deyò nan lari a, te gen gwo batay ant patizan kolèj e moun ki kont kolèj. Te gen 2 moun ki mouri e anpil blese. Ta gen ankò plis mò e plis blese si lapolis pa t entèvni ak fòs. Anplis de sa, yo te simen klou nan tout lari alantou katedral la, sa k lakòz kawotchou anpil machin te kreve. Chapit 8, Konsèy egzekitif gouvènman an revoke jeneral Cantave. E jeneral Cantave pou bò pa l, eklate konsèy gouvènman an. Le lendemain 19 me, Conseil exécutif de gouvernement an, nan yon pwoklamasyon manch long ki te pibliye sou jounal e yo te li nan radyo, te drese tout yon lis dezagreman ke yo te repwoche Brigadye Jeneral Léon Cantave, e pwoklamasyon sa a, li te detaye ke depi dat yo te chwazi Jeneral Léon Cantave kòm chèf deta majò lame Dayiti, tout moun kab rann yo kont ke peyi a konnen yon bann ajitasyon. Premyèman, se ranvèsman yonn apre lòt de Mèt Joseph Nemours Pierre-Louis e Mèt Frantz Sylvain. Chwa Mèt Frantz Sylvain te fèt gras a konkou klè chèf deta majò a ki t al enstale l nan Palè Nasyonal. Dezyèmman, se menm brigadye sa a ki, pou dè rezon egoyis ke li sèl konnen, fè prezidan Frantz Sylvain prizonye e imilye l. Twazyèmman, se menm brigadye Léon Cantave sa a ki envite de lidè, Louis Déjoie ansanm ak Daniel Fignolé, ke l konsidere kòm reprezantan majorite popilasyon an, pou yo fòme yon gouvènman pwovizwa apre te deklare le 2 avril 1957 ke yo pa kab envite ni kandida François Duvalier akòz li enplike nan konplo zafè bonm ki te lakòz lanmò de ofisye lame Dayiti, e li pa kab envite ni Clément Jumelle ki te an difikilte. Nan finisman pwoklamasyon an, yo te akize jeneral Cantave dèske l te vle kout ke kout ranvèse gouvènman pwovizwa a, oubyen l te patisipe nan preparasyon yon konplo pou asasinen anndan katedral la menm manm gouvènman an, omwen li te gen enfòmasyon sou sa. E l pa t fè anyen pou evite ke sa rive. Se konsa te gen bandi ame ki te rantre Pòtoprens alokazyon Tedeyòm 18 me, fèt drapo a. E si malè pa t rive okenn manm gouvènman pwovizwa a, nan jounen 18 me sa a, se gras a manm kò diplomatik la ki te gen lespri prezan e t al tann yo devan pòt katedral la. Pwoklamasyon an te kontinye pou l di, apre kou sa fin rate, brigadye a nan yon lèt voye mande manm gouvènman an pou y al fè yon vizit enspeksyon nan Latibonit, kote lame a twouve l dan lenposibilite pou l rive met lòd. Se t on pretèks. Sekretè Deta ansanm ak sou-sekretè Deta de Lenteryè, nan dimanch 19 me, envite brigadye a pou l akonpaye l yo. Avan l te voye repons li, lavèy, vè 2 zè lapremidi, li te voye avèti kèk bandi Senmak ke manm konsèy gouvènman an ap vin Senmak. Se t on lòt kou monte. Fwa sa a, se gras a Pè Marèk, kire Senmak, ki te kouri jis Monwi, rankontre delegasyon an pou l di yo pa lapenn rantre Senmak, yo pare yon pyèj pou asasinen nou. Malgre konsèy Pè Marèk, delegasyon an deside pou l kontinye. Lè yo te rive an antran Senmak, yon foul de plis pase 3000 moun ame e ki t ap pote pankat ki te gen ekri sou yo, Aba kolejyal, aba bòlte, viv Kantav, viv lame. E manm delegasyon an te blije tounen Pòtoprens san ke yo pa t reyisi rantre Senmak. Pou sanksyone konduit jeneral sa a, ki refize konprann ke lafòs fèt pou l rete o sèvis di dwa, manm konsèy gouvènman an di sa se twòp atò. Yo revoke jeneral Léon Cantave e yo lonmen kolonèl Pierre Armand, chèf lapolis Pòtoprens, pou ranplase l. Apati de la, lame a pral divize an de kan e peyi a pral pase tou pre yon gè sivil. Le 20 me, manm eta majò lame Dayiti a, nan yon kominike, deklare dapre lakonstitisyon e règleman lame Dayiti, revokasyon jeneral Cantave la ilegal. Kolonèl Pierre Armand, pou bò pa l, voye yon lèt bay manm Konsèy egzekitif gouvènman an pou l di, kanta prezan, li pa kapab aksepte djòb chèf deta majò a. La menm, Jeneral Cantave kraze Konsèy egzekitif gouvènman an. Li dekrete ke apati de 21 me, tout peyi a pral sou kouvrefe apati de 9 è di swa. Li defann tout miting politik, tout rasanbleman e tout manifestasyon. E byen vit, lame Dayiti pral anvizaje konvoke delege tout awondisman yo ki gen nan peyi a pou yo vin reyini Pòtoprens nan dat ki 30 me, de fason tankou sa te fèt deja an 1930, lè yo t ap nonmen prezidan Eugène Roy, pou yo vin chwazi yon sitwayen ki pou dirije peyi a jiskaske vin genyen yon gouvènman definitif. La menm, Komès la dekrete yon grèv jeneral. E nan katye pòv yo, tout lannuit, pèp la te tonbe frape ak wòch poto elektrik yo ki nan tan sa a t an fè. Se sa, lè sa rive, yo te konn di ke pèp la abat tenèb. Fòk nou di ke tansyon an te monte trè wo nan Pòtoprens. E apati de la, anpil moun te wè ke bagay yo pral gate tout bon e jwèt la pral make san. Chapit 9, Jounen sanmdi 25 me 1957. Granm maten, yon ofisye lame Dayiti li nan radyo yon pwoklamasyon ke kolonèl Pierre Armand siyen, kote l di ke l kwè ke moman an vini pou l aksepte nominasyon l kòm chèf deta majò lame Dayiti, daprè lèt ke Konsèy egzekitif de gouvènman an te voye ba l nan dat ki te 20 me 1957. Li konvoke tout manm Wo Eta Majò a pou yo reyini imedyatman nan kazèn Desalin pou yo resevwa enstriksyon. E l mande ofisye, souzofisye ansanm ak sòlda nan tout peyi a pou yo kore tout desizyon ke chèf lame a pral pran. Lame Dayiti bay Jeneral Cantave demi è de tan pou l lese kazèn Desalin e yo ba l garanti ke vi l ansanm ak tout fanmi l ap pwoteje. Anpil sòlda te deplwaye nan avni Oswald Durand, dèyè tribin Channmas, tou pre Rex Café. Plizyè batri gwo zam te brake sou kazèn Desalin. Yon foul moun te mase Channmas pou vin asiste sa k ta pral pase. Yon premye avyon pase e lage yon bann trak sou kazèn Desalin ki di ke militè avyasyon, gad kòt, akademi militè, atiyri, ranje yo tout bò kote kolonèl Armand e ap apiye l. Antretan, yon foul moun t al kraze radyo Pòtoprens, sakaje jounal Le Jour e devaste estasyon radyo MBC. Yo t ale pou kraze Radyo Karayib. Fanatik radyo a e moun ki rete nan katye a te kanpe pou defann radyo a. Yo te pral sakaje jounal Le Nouvelliste. Militè Penitansye Nasyonal yo te blije tire anlè pou katye foul la. Yon lòt gwoup te mache pou al dechouke kay Doktè François Duvalier. Yo te kwaze avèk yon ekip patizan Doktè Duvalier ki te repouse yo. Vè midi, yon gwoup t al atake radyo Jean Jacques Dessalines ki t ap sipòte kandidati Clément Jumelle. Pou defann yo, patizan Clément Jumelle yo te tire anpil kout zam nan lakou kote yo te kache a. Apre sa, yo te konte mò e yo te konte blese. Egzakteman a midi, bonbadman an kòmanse sou kazèn Desalin. Kazèn Desalin menm riposte. Yon ti moman apre, bonbadman an sispann. Anpil nan moun yo ki te rasanble sou Channmas e t ap swiv, yo t ap mande sa k pase. Se apre sa yo vin aprann ke kapitèn André Faro, sou zòd brigadye jeneral Léon Cantave, te monte yon patwouy militè ki la menm te travèse ravin Bwadchenn, e lè patwouy la te rive bò klib Pòtoprensyen, yo manche fizi Springfield yo, yo tiye 3 ofisye, 2 kannonye e yo blese plizyè sòlda. Lè lòt militè yo wè sa, yo tou lage zam yo e yo kouri. Apre sa, sòlda patwouy kazèn Desalin ranmase tout zam yo e pèp ki te la t ap asiste yo tonbe bat bravo. Brigadye jeneral Léon Cantave sot gen yon premye manch. Kounye a, nou pral asiste a yon dezyèm epizòd. Yon avyon te pase byen ba e te lage yon bonm sou kazèn Desalin, ki erezman pa t eklate. Paske si bonm sa a te eklate, li te pral fè anpil gwo dega. Pandan ke kannon t ap tire e bonm t ap tonbe, Brigadye Jeneral Léon Cantave te nan reyinyon anndan kazèn Desalin avèk 3 kandida laprezidans, Daniel Fignolé, François Duvalier e Clément Jumelle, pou wè kisa k dwe fèt pou yo jwenn yon solisyon a kriz la. Lelandemen dimanch 26 me vè 8 è di maten nan Radyo Komès, yo li yon pwoklamasyon di pwofesè Daniel Fignolé ki di nasyon an ke l aksepte pou l pran djòb prezidans pwovizwa a. Apre sa, yo li yon deklarasyon ke Clément Jumelle e François Duvalier siyen, kote yo di ke yo de a, yo te deside mete pwofesè Daniel Fignolé prezidan pwovizwa, ann atandan ke l pran mezi pou l met lòd e lapè nan peyi a, de fason pou byen vit yo fè eleksyon. Nou dwe note ke de dokiman sa yo te ekri pandan ke bonm t ap tonbe sou kazèn Desalin. Menm jou 26 me a, vè midi, Pwofesè Daniel Fignolé prete sèman kòm 35èm prezidan Dayiti. Li te fè yon diskou dinogirasyon kote l te voye monte Soulouk, Goman e Akao. Apre sa, mas pèp Pòtoprens, ki te gwo fanatik pwofesè Daniel Fignolé, yo pran lari pou fete gwo levenman sa a. Chapit 10, Kiyès ki te Daniel Fignolé? Pierre Eustache Daniel Fignolé fèt Pestel an 1913. Apre lanmò papa l an septanm 1927, manman l voye l al an kòrespondans Pòtoprens kay yon monnonk li ki te rele André Alceguer, ki te yon ansyen anplwaye Leta nan Peti Twou de Nip. Yon lane apre, manman Daniel lese Pestel e l rantre Pòtoprens ansanm ak yon lòt ti gason ke l te genyen ki te rele Necker. Pou Daniel, manman l ansanm ak Necker, bagay yo pa t fasil ditou. Malgre l te genyen ti sante, Daniel te trè entelijan e l te travay byen lekòl. Li te konn pase bon kou tan nan bibliyotèk ap li. Trè jèn, Daniel te enterese nan aktivite politik e l te renmen pale e sitou fè diskisyon avèk moun ki pi gran pase l, e sitou moun ki save. Li te yon gran admiratè Léon Blum, yon sosyalis franse. Sepandan, li pa t kwè nan kominis. Li te fanatik prezidan ameriken an Theodore Roosevelt e prezidan ayisyen an Sténio Vincent. Tout rèv Daniel se pou yon jou, lè l vin gran, pou l vin yon oratè, yon moun ki kab kanpe e fè bèl diskou an kreyòl e an franse, tankou prezidan Vincent. Apèn li fin fè klas segondè l Lise Pétion, yo te anplwaye l kòm pwofesè sipleyan Lise Pétion. Anplis de Lise Pétion, Daniel Fignolé te fè kou matematik nan pti seminè Kolèj Sen Masyal e nan Kolèj Odeyid. Li te fè premye ak dezyèm ane nan Fakilte de Dwa Pòtoprens. Malerezman, maladi ak obligasyon fanmi l te anpeche l kontinye etid li pou l te vin avoka. A de fwa an 1940, Daniel Fignolé te entène lopital kote yo te swanye l pou sinizit kwonik. An septanm 1942, Daniel Fignolé t al marye Tomazo avèk yon dam ki te rele Carmen Jean-François. Dam sa a se te yon enstititris nan lekòl Notre-Dame du Perpétuel Secours ke les Filles de Marie t ap dirije sou Bèlè nan Pòtoprens. Paske l te ekri nan revi Chantye kèk atik kote l te kritike prezidan Lescot. An oktòb 1942, Lescot te fè revoke l kòm pwofesè matematik lise Pétion. Apre sa, Daniel Fignolé, ansanm ak madanm li, louvri yon lekòl prive. Te gen yon gwoup jèn jan ki te konn reyini avni Magloire Ambraz anba yon pye siwèl ki te nan lakou kay Henri Piquant pou yo pale politik. Nan tan sa a, apre lokipasyon amerikèn, te gen anpil mo angle ki te deja rantre kò yo nan lang kreyòl. Se konsa gen de moun olye ke yo di bale, yo te konn di mòp. Kòm ti mesye yo te kwè ke peyi a te bezwen yon gwo kout bale, yo te monte yon asosyasyon, olye ke yo te rele l bale, yo te sèvi ak mo angle a e yo te rele asosyasyon an mòp. Byen vit, ti mesye yo rann yo kont ke l nesesè pou yo agrandi baz yo e rantre moun ki pi gran pase yo nan asosyasyon an. Se konsa, yo envite Daniel Fignolé pou l jwenn mouvman an. Se li ki le 13 me 1946 pral lanse pati a, se li ki pral tradui mòp, MOP, an Mouvman Ouvriye Peyizan. Apre kèlke semèn, gras a Daniel Fignolé, mòp la te vin sèl kòk chante, sèl pati politik ki te kanpe nan mitan mas pèp Bèlè, Fò Senklè, Mò Natif e Lasalin. Pou Fignolé, mas la te reprezante yon woulo konpresè. E kòm li te konn di li menm, il suffit ke l peze bouton woulo konpresè a pou fè mas pèp la anvayi e okipe tout anba lavil Pòtoprens. Lè Fignolé santi ke pèp la pral monte sou brenzeng li, li te konn sèlman monte nan radyo e l di, Leader par principe nous sommes, leader conséquent nous voulons rester. Pèp, antre lakay nou, al chita sou blòk glas nou, mwen pral regle sa. Lè sa a, tout moun te obeyi, e la menm, tout moun te rantre lakay yo. Fignolé te kwè afon nan kesyon koulè. Pou li, se sèl yon lelit nwa, lè l pran pouvwa, ki ka travay pou amelyore kondisyon mas nwa. An 1946, a 33 zan, Fillole te montre klèman ke l vle vin prezidan Dayiti. Kòm li te two jèn, ekip MOP la apwoche Doktè François Duvalier e di l ke yo vle pòte l kandida a la prezidans. Kòm medsen, e li gen 40 an, kidonk, c'est l'homme qu'il faut. Doktè Duvalier te refize. Li di ke kandida l se Kolonèl Demosthène Pétrus Calixte. Okòmansman, Fillole te renmen chwa ke lòt manm MOP yo te fè de Doktè Duvalier. Li te twouve Duvalier yon mesye efase, yon espès de doublure, yon moun ke w kab mete o pouvwa e fasilman fè avè l tou sa w vle. Kòm listwa pral montre pi devan, Fillole te nan lerè. Nan aswè 15 out 1946, lavèy eleksyon prezidansyèl, MOP la te vin tounen yon pati pou yon revolisyon total kapital. Twa pi gwo dirijan MOP la te siyen yon kominike ki di fòk palmantè yo ratifye chwa pèp la si yo vle evite yon gwo katastwòf frape peyi a. Nou konn ki kote gwo zam yo ye, nou pa pè, revolisyon an kanpe, e se nou larevolisyon. E anplis de sa, yo te pase yon modòd pou met Pòtoprens a fe e a san si jamè Kolonèl Calixte pa t pase kòm prezidan. Kòm lè sa a, eleksyon prezidansyèl te fèt o segon degre, ofon, se sèl mwayen MOP la te genyen pou fè presyon sou palmantè yo e kontrenn yo vote pou nonmen Calixte prezidan Dayiti. Dapre sa Carlo Desinor ekri nan yon liv ke l pibliye sou Daniel Fignolé, nan biwo politik MOP la, yo t ap pran tout dispozisyon pou ke a minui, yo met dife e boule tout Pòtoprens. Kant yon moun kouri rantre nan biwo a pou l di ke nan yon Fò Abraham, nan Fò Senklè, yon lwa ki t ap danse nan tèt yon dam ki te rele Mari Nwèl predi ke Kolonèl Calixte ap pran pouvwa a san yon gout san pa koule e san yon kout fizi pa tire. Tout moun anndan biwo politik la te eksite kant yon sèten Goutyerès, ki te marye avèk yon manbo trè koni, kouri rantre anndan biwo politik la e l di ke Ayizan, Mètrès Èzili, Ogou Badagri, ansanm ak Ti Jan Dantò, yo tout di ke Calixte ap pase kòm prezidan. La menm, Lorimer Denis, ansanm ak Doktè François Duvalier, anile modòd ki te bay pou met dife e boule Pòtoprens. Clovis Desinor ki te la pete eskandal. Li vekse tout moun yo ki te la a. Apre sa, li vire do l e l frape pòt la byen fò lè l ap sòti. Lannuit la te pase san pwoblèm. Lame ki te okouran de plan makyavelik sa a pou boule Pòtoprens te met sou pye yon gwo dispozitif de sekirite pou anpeche ke sa fèt. E lelandemen, eleksyon fèt lachanm, se Dumarsais Estimé ki te pase kòm prezidan. Chapit 11, Karyè politik pwofesè Daniel Fignolé. Menm jou apre eleksyon an, prezidan Estimé fè chèche Fignolé e nonmen l minis Edikasyon nasyonal e de la sante piblik. Li nonmen doktè François Duvalier direktè jeneral sante piblik. Fignolé pa t pase plis pase 2 mwa kòm minis. E pandan bout tan sa a, Fignolé te fè mèvèy. Li te kreye lise Toussaint Louverture Pòtoprens e yon zafè de 200 lekòl te kreye nan peyi a an oktòb 1946. Li te pase lòd pou kamyon ranmase fatra nan Pòtoprens lajounen tankou lannuit. Sepandan, akòz yon chirepit te genyen anndan gouvènman an, ant minis Fignolé yon bò, doktè Georges Ernest Rigaud e minis Latortue lòt bò, Fignolé te monte nan radyo e lage sa nan lari. Nan dat ki te 24 oktòb, tout minis yo te blije siyen lèt demisyon yo bay prezidan Estimé. Se pi gwo fot politik ke Fignolé te komèt, e kòm li menm pita pral rekonèt, fot sa a pral frakase tout karyè politik li. Kèlke tan apre, se tou pa François Duvalier, kòm manmò, pou l remèt prezidan Estimé demisyon l kòm direktè jeneral ministè sante piblik. Byen vit, Fignolé twouve ke François Duvalier pa chita sou anyen e l manke kalite pou l dirije MOP, yon pati politik ki gon misyon istorik. 2 jou apre, li pa t pran tan pou doktè Duvalier lage MOP e l retounen al ralye l bò kote prezidan Estimé. Depi lè sa a, Fignolé ak Duvalier pral vin dozado. Mignolet pral fè MOP vin pwopriyetè prive l, e yon pakèt manm pral lage MOP. E lè sa a tou, apati de lè sa a, Fignolé pral lage de gidon dèyè Duvalier. Pandan kanpay prezidansyèl nan lane 1957, kèlkeswa kote Fignolé pase nan peyi a, nan tout mesaj ke l ap voye monte nan miting de mas oubyen nan radyo, li te toujou bay pèp ayisyen an yon pinga lè l te konn di, pa lapenn vote pou François Duvalier. Si pa malè Duvalier ta rive prezidan, nou p ap kab retire l. E se antere l pral antere peyi a. Se mwen ki dòmi ak Jan, se mwen ki konn wonfle Jan. Anplis de sa, Fignolé te konn toujou ap di, Vampire, Vampire, on l'appelait Vampire, il était si hideux qu'en passant la main sur son visage, il sentit sa bèdè. Yon fraz ki kab tradui an kreyòl, Aloufa, Aloufa! Yo te rele l Aloufa. Li te tèlman lèd ke lè l pase men l sou figi l, li santi l lèd. Pèsonn pa t konnen sou kiyès Fignolé t ap voye toya sa yo. Men gen anpil moun ki kwè ke se ak Duvalier l t ap pale. Sepandan, Duvalier pou bò pa l, li pa t janm reponn e li pa t janm okipe Fignolé. Depi l te fòse kòm minis lese gouvènman Estimé a apre sèlman 2 mwa, Fignolé pa t manke kritike fòmil Estimé a ki vle ke yon nwa, une fois l monte o pouvwa, pa le vol et la corruption, li vin tounen yon boujwa. E lè koudeta 10 me 1950 ki te ranvèse Estimé, Fignolé te montre l trè kontan. Nan eleksyon ki te fèt nan dat ki te 6 desanm 1950, Fignolé te pase kòm depite premyè sikonskripsyon Pòtoprens. Lachanm kòm depite, Fignolé te fè bèl figi e li te fè plizyè bèl entèvansyon. Nan lannwit ki te 9 janvye 1954, sou Maglwa, lapolis antre kay depite Daniel Fignolé ansanm avèk depite Rossiny Pierre-Louis, kwake yo te gen iminite palmantè, yo te arete toule de pou konplo kont la sûreté intérieure de l'État. Yo te twouve lakay yo trak ki t ap pouse sòlda Palè Nasyonal, sòlda lapolis Pòtoprens, sòlda Okap ak sòlda Hinche pou yo revòlte. Yo te lage Fignolé nan yon selil sekrè nan Penitansye Nasyonal. Sèl sa k te genyen nan kacho kote yo te bouche l la, se yon bòl. Apre kèlke jou, yo te pèmèt madanm li pote rad pou li, men yo pa t pèmèt li wè Fignolé. Apre 3 mwa, san ke l pa t janm jije, lè lachanm te pral louvri, gouvènman Magloire a te fè lage l. An janvye 1955, pou renouvle lachanm, eleksyon te òganize nan tout peyi a. Kwake Daniel Fignolé, alepòk, se kandida ki te pi popilè nan Pòtoprens, lè yo fè depouyman, yo jwenn ke l te genyen sèlman 44 moun ki te vote pou li nan Pòtoprens, 10 moun ki te vote pou Fignolé Kenskòf e 39 ki te vote pou li Kwadèmisyon. Kandida ki te pase kòm depite Pòtoprens se te André Jeanty. E pa t gen anpil moun nan Pòtoprens ki te konnen André Jeanty sa a. Paul Magloire te fè fè vye eleksyon tèt chat sa a kòm yon fason pou l pini Daniel Fignolé ansanm avèk tout lòt politisyen ki t ap fè opozisyon kont gouvènman l.